Èske w ka pale de eksperyans de travay ou avèk ekip sa, Wade e rès ekip li, epi ankò yon fwa menm, bon, an di Wade, petèt ou ka travay ak Smitty deja nan lòt videyo, e kòman w viv eksperyans lan, kòman w wè l? Donk, mwen te di sa yè, staff Wid lan, m ap felisite yo, paske yo fè yon good job, e kontra ke m te gen avèk yo, yo respekte kontra, e se de moun kòmsi ki konn kòman pou yo kòmsi jere atis yo, se a felisite, m felisite yo pou sa. Donk, e mwen te vrèman santi m kontan pou m te pami yo e pou m patisipe nan videyo sa. Donk, yo menm tou, yo te montre m ke yo gen respè pou moun e yo respekte kontra yo tou. Donk, de nos jours, pa jwenn sa fasil ke w ap on staff pou kontra avèk yo pou wè yo respekte tout sa ke yo te di nan yon kontra. Men yo menm yo fè la diferans. Donk, mwen felisite yo pou sa ankò. Trè byen. Alò, Fednaelle se yon moun deja sou rezo a ki gen anpil moun dèyè li, anpil moun gade feyton yo. M ap gade w avan yè ki sot on ti bagay la, ou gen 26 000 moun an dirèk sou YouTube. Se kanmenm ekstra. 26 000 moun. Wè, ki t ap gade an dirèk. Se kanmenm ekstraòdinè. Men ou se on aktris tou, si tout moun sa yo mobilize, ou se on aktris tou. E jodi a, w ap rive sou yon kouch nan etchenmay la ki petèt pa t konn ba w atansyon avan e sipò Fedlame yo kounye a k ap pouse moun yo, yon pakèt lòt moun wè w kounye a e travay avè w. Jodi a, daprè ou, sa m ap di a la, m pa konnen, mwen menm se jounalis m ap poze kesyon, ant siksè ke w genyen sou rezo a avèk aktris ke w ye a, kisa w panse yo plis apresye? Bon, m apresye tou lè de paske se aktris ke m ye a ki fè m fè siksè sou rezo a. Avèk nan lavi fòk ou konnen ke lè w gen fanatik, e fòk ou ba yo respè. Paske fanatik la li menm li la pou l sipòte w, li la pou l pataje e tout sa ki enpòtan pou ou menm, se li menm li wè, li p ap janm dakò pou l di w non tou kout. Donk se sa k fè a chak moun wè m kolabore ansanm avèk yo, fanatik yo pran sa an chaj kòmsi se te mwen, se te pa m li te ye. Se youn nan bagay ke mwen renmen kay fanatik mwen, m apresye kay fanatik mwen. Mwen panse ke se aktris ke m ye an ki fè jounen jodi a anpil moun ka wè Fednaelle kòm nan videyo. Se sa. Se yon pari ganyan ganyan, paske an tèm kòm aktris, l ap pwopilse w monte, men konsa tou, moun pa w yo sipòte atis kèlkeswa moun ou kolabore avè l. Donk m twouve se yon pari ganyan. Kèlkeswa moun nan. Se yon pari ganyan. E la m panse se le moman kanmenm pou lanse yon mesaj a fanatik ou yo pou yo al gade videyo a e sipòte videyo a. E se sipòte ou menm dabò e sipòte Widler Octavius kanmenm. Ou gen yon mesaj pou yo? Deja, jodi a nou fè 8.2 K nan live lan, ki pa rive fasil nan HML lan pou wè si yon videyo fè tout moun sa yo nan yon live. E m konnen ke deja fanatik yo deja pataje. Nou gen 9500 moun sou Facebook, nou gen 3700 sou YouTube, nou genyen 788 sou Instagram. Donk sa vle di nou pa mal. Ya, paske YouTube la m konnen fanatik yo deja fè l e y ap fè l toujou, y ap pataje videyo a, y ap sipòte wi channel la sipòte monte plis. Tout bagay sa yo enpòtan pou atis lan e mwen menm m fyète pou mwen tou pou m gade fanatik mwen yo k ap fè sa, k ap pataje, k ap rele moun vin gade videyo an pou nou. Donk videyo an vrèman bèl e m ap felisite Speedy pou yon bèl travay nan videyo an. Donk m panse ke videyo an ap fè siksè e l ap fè sa pou l fè a, l ap fè l serye bon.